Jodi a nou vini avèk yon enfòmasyon pou ou, se yon enfòmasyon ki pral sèvi w, ki trè itil, se yon enfòmasyon ke ou menm ou dwe pran avèk kè. Se vre nou konnen Ayisyen pa janm renmen kwè se Sentoma yo ye, men sèt fwa si se tout bon, se verite ke WhatsApp li menm li pral pataje tout done ke nou menm nou pataje sou aplikasyon an. Li pral pataje yo avèk Facebook apati de 15 me k ap vini. N ap pran yon ti poz, n ap retounen pou n kapab vin devlope ansanm avèk ou e vin montre w reyalite a. Retounen, nou pral pataje ansanm avèk ou enfòmasyon ke nou te anonse w la. Men nòmalman nou dwe pran leswen pou n kapab vrèman salye tout sipè abòne nou yo, tout moun ki pral gade videyo a, nou pa konnen nan kilè w pral gade l. Si w pral gade l nan maten, nou di w bonjou, si se aprè midi w ap gade l, nòmalman nou di w bonswa. E madam mesye, ou kapab pran ti chèz ba w pou w chita paske nou pral ba w enfòmasyon. Nòmalman, jan nou te anonse l la, WhatsApp li deside e l menm mande anraje kote ke WhatsApp fache, li boude, li debòde e ke li pap kanpe sou desizyon l, li pral pataje tout done nou yo ansanm avèk Facebook. E si ou menm ou te rete kirye oubyen kiryez, ou kapab wè depi mwa janvye a, chak fwa yon moun rele w sou WhatsApp, depi w dekwoche telefòn nan, ou tande l fè yon bri kloutou, e kòmsi w tande se nan yon twou apèl la tonbe. Ebyen, se te yon esèy ki t ap fèt pou yo wè èske koneksyon an byen fèt. E sèt fwa si, WhatsApp deside apati de 15 me k ap vini la, 15 me 2021 an, tout sa ou gen pou fè sou WhatsApp li pral parèt sou Facebook an menm tan. E se sa k fè n ap mande mesyedam nou yo, jèn gason, jèn fi nou yo, ki konn ap abitye pataje kèlke ti foto, nou kapab di pa egzanp, ti foto sexy. Donk, nòmalman, ou dwe kòmanse pran prekosyon, ou dwe kòmanse pran yon seri de desizyon paske WhatsApp p ap jwe e sesi se pou tout bon. Li pral pataje tout done ke nou menm nou abitye konn pataje sou aplikasyon WhatsApp la. Donk, nòmalman, nou genyen done yo la, ou ka gade ansanm avèk nou. Nou pral montre w yo paj pa paj, kote ke WhatsApp li deside sèt fwa si, li p ap kanpe sou desizyon l, li p ap kanpe, li pral pataje tout done nou yo, e sesi, ou pral dan lobligasyon pou aksepte oubyen ou pa aksepte itilize WhatsApp. Swa ke ou aksepte oubyen ou pa aksepte. Si w pa aksepte, asireman, kont ou an, li pral bloke. Se sa k fè, nou vini avèk enfòmasyon yo pou ou talè, ou k ap gade la a, nou vini ansanm avèk yo pou ou, pou w kapab wè, pandan n ap pale a, ou menm w ap gade avèk pwòp zye pa w, paske yo toujou di, tande avèk wè se de. Ebyen, gade la pou wè, kote ke WhatsApp di, ou pral dan lobligasyon pou aksepte oubyen ou pa aksepte avèk tout desizyon, tout nouvèl règ, òd ke WhatsApp li menm li mete sou pye yo. Ou kapab gade, nou ba w yon ti tan pou kapab byen gade tout prensip yo oubyen tout done yo, paj pa paj ke ou kapab wè la. Kounye a nou kapab fè yon ti refleksyon sou sa. Ou ka imajine w, nòmalman, e oparavan, konn genyen anpil moun ki konn fè pataj swa videyo oubyen odyo atravè de aplikasyon WhatsApp la. E sesi, m pral mande kòman sa pral fèt kounye a, piske WhatsApp pral pataje tout sa yo avèk Facebook. Ou ka imajine w ke ou gen kèk ti videyo oubyen kèk ti imaj ke w konn pataje swa avèk yon konjwen oubyen avèk yon zanmi e ke sa ka rive yon lòt moun oubyen ou menm tou ou al pran tan sou li sou Facebook. Donk, bagay la li konplike nan men nou, li vrèman tèrib, nou pa konnen kisa nou pral fè e ke ou menm k ap gade videyo a, se ou menm ki konn kisa w pral pran, kisa w pral pran kòm desizyon atravè de aplikasyon WhatsApp sa. Nou pa mande w pou dezaktive oubyen pou elimine oubyen pa sèvi avèk WhatsApp ankò, men ou menm pran anpil prekosyon atravè de sa ou menm ou pral pataje oubyen ou pral distribye sou WhatsApp yo. Nou p ap kenbe w anpil, n ap kite ou menm pou fè yon ti gade e touswit n ap retounen pou n kapab vini avèk yon lòt videyo pou ou. WhatsApp, li deside e l menm mandan anraje kote ke WhatsApp fache, li boude, li debòde e ke li pap kanpe sou desizyon l, li pral pataje tout done nou yo ansanm avèk Facebook. Nou kapab di pa egzanp, ti foto sexy, donk nòmalman ou dwe kòmanse pran prekosyon, ou dwe kòmanse pran yon seri de desizyon paske WhatsApp pap jwe e sesi se pou tout bon, li pral pataje tout done ke nou menm nou abitye konn pataje sou aplikasyon WhatsApp la. Nou rete kwè ou tap gade ansanm avèk nou, ou tap viv tout enfòmasyon yo paj pa paj e ke nou rete kwè ou satisfè avèk videyo sa e nap mande w tanpri silvouplè pou pran enfòmasyon sa avèk kè. Nou pa fè videyo a pou fè videyo, men nou fè l pou nou enfòme w, pou nou fòme w pou sa ke ou menm ou gen pou al fè sou WhatsApp pou kapab pran prekosyon. Nou renmen w anpil, nou pap kenbe w anpil, nap retounen yon lòt fwa pou yon lòt videyo kap itil ou. Nap mande w lè w fin gade videyo sa, pa kenbe l pou kont ou, pataje l avèk yon zanmi, avèk yon fanmi, d'une façon à ce que pou yo kapab konnen ki jan de prekosyon ke yo pral pran avèk aplikasyon WhatsApp sa ke nap gade la, anpil enfòmasyon e nou wè yo menm yo eskive oubyen yo menm yo mete an e separe sèlman yon peyi ki se Lafrans ke yo di yo pap pataje done pa yo sou Facebook. Nou renmen w anpil, nap retounen pa twò lontan avèk yon lòt videyo. Tchaw tchaw et à la prochaine.